3 mwa avan asasina fiyèl la, e parenn nan, lè n di parenn nan, Joseph Michel Martelly, li fè yon reyinyon Miami avèk kèk moun pou fè atake rnddh e patikilyèman pou fè asasinen l. Bon, li vin pran fiyèl la, epi sa vin rete, e kòm li vin santi l konfòtab aprè l fin fè asasinen fiyèl la, an janvye ankò, ou konnen misye se yon nèg ki an jeneral pase plis tan l nan peyi li, dezyèm peyi li, Etazini e Ayiti. Li te vin ann Ayiti nan mwa janvye a, li repati le 3 fevriye. E lè li rantre, bon, li di a ekip li, pi gwo kado ke y ap ba li pou anivèsè l nan mwa fevriye a, se touye mwen. E yo te vle fè sa avan 7 fevriye. Men nou la. E gon dènyè, misye, lè misye retounen lakay li, e li vin tounen ann Ayiti nan mwa mas la. E pandan l la, gon reyinyon ki fèt le 16 mas. Alò, lè m di pandan l la, pandan l nan peyi a, li fèt le 16 mas, nan yon estidyo, e Kenskòf, lakay yon bawon, e PHTK, ki toujou e travay anpil avèk otorite konsène yo. E nou menm sa nou fè, nou ekri yon lèt voye bay dcpj, nou ba l enfòmasyon sou machin, plak yo, e moun ki te la nan reyinyon an. Lèt sa a ale depi le 18 mas, e yo poko janm chita avèk nou pou nou ba yo plis enfòmasyon. Nou menm sa nou ka fè? N ap toujou denonse yo. E kòm nèg yo tou pwisan, yo gen gang yo, yo gangsterize peyi a, yo nan banalize lavi moun, e kòm yo konfòtab jounen jodi a avèk e pouvwa e Ariel la, se yo menm ki mete li. Donk, yo vle atake nou, n ap kontinye batay. Nou p ap mouri ajenou, n ap mouri debou. Selon ou menm, nou pa, nou kòm jounalis, nou wè travay rnddh. Rnddh se yon òganizasyon k ap batay pou sosyete a chita sou eta de dwa, n ap batay kont enpinite, n ap batay kont gangsterizasyon peyi a, ke nan sa phtk mete nou la, n ap batay kont enpinite. Donk, bon, fiyèl la k t ap sèvi parenn nan jan l sèvi l la, ou wè li fè asasinen l. Donk, yo estime ke yo vle, fò yo fèmen bouch nou, fò yo kraze rnddh. Men, nou se rnddh, nou se wozo. Gade poukisa ankèt polis jidisyè a bloke, e gade, gade, gade moun ki planifye krim nan, sèvo krim nan, w ap wè ki moun yo ye. Nou gen enfòmasyon, nou mennen ankèt, nou gen dosye, e nou di parenn nan nan asasina. Mesye Espérance. Palacios pito, paske Palacios la pi enpòtan. Paske ou konnen se Palacios. Alò, e Kolonbyen yo, yo te anviwon ventèn. Yo te fòme kat gwoup. E chak gwoup yo te gen 5 ladan yo. Gwoup Palacios la, li te rele Delta. E se yo menm ki antre nan kay la, ki asasinen Jovenel Moïse, e se yo menm ki fè premye foto. Donk, ann rete sou Palacios la pito.